Nan okazyon premye anivèsè l, 20 septanm 2021 an, ASPEVI, asosyasyon k ap sipòte moun ki nan sitiyasyon difisil yo, distribiye kit eskolè bay divès elèv nan dezyèm vil peyi a. Philistin Saint-Surin, youn nan prensipal dirijan yo, remèsye tout moun ki enplike pou rann aktivite sa posib. Jodi an, sa fè ASPEVI 1 an d'existence. Se dat sa a ke nou chwazi pou anivèsè ASPEVI, pou nou ta kapab reyini avèk kèk paran, kèk elèv, pou nou wè kòman nou ta kapab fè yon ti tan debouche yon chanpay ansanm e answit manje yon gato ansanm pou anivèsè ASPEVI e bay okazyon a kèk paran pou kapab benefisye kèk kit skolè ke nou genyen e ke ASPEVI deja prepare. Se Association des volontaires pour le support des personnes en situation difficile. Mwen pran lapawòl jodi an nan non vizyonè sa ki se Maxène Philistin. Benefisyè yo ki salye inisyativ sa, swete pou Bondye beni manm òganizasyon an pou pèmèt yo rapousuiv ak misyon yo anndan sosyete ayisyèn nan. Bonjou, mwen vin la paske m te aprann ke ASPEVI ta fè yon kit skolè e jodi a mwen trè kontan paske mwen resevwa valiz sa. M swete l long vi, m swete tout moun ki ladan yo ere jiskaske lavi yo fini. M resevwa valiz paske nou menm se paran pitit la, m wè li pa ka pale, m kanpe pou m pale pou li. M swete yon jou konsa ankò pou nou te, menm lè nou desann pi ba, olye ke pou nou ta moute pi wo, plis ke sa pou nou ta resevwa yon lòt bagay ankò. Dirijan ASPEVI yo fè konnen de pòt òganizasyon an rete tou louvri pou akeyi tout moun ki vle ede sila yo ki pi pòv anndan peyi a. Léonel Dorcilien, JP Stars TV, Production.